vin avèk yon lòt kalite videyo pou nou. Videyo jodi an, l ap se yon, nou jis bay nou opinyon nou, kisa nou pa renmen de gason an jeneral. Nou p ap di gason ayisyen, gason an jeneral, ki defo yo gen lakay yo, nou pa apresye. Sa se opinyon pa nou, se jis sa nou panse. Tout moun gen preferans. Sa se preferans pa nou, se sa nou pa renmen. Men tout moun gen preferans. Si w se yon moun ou pran videyo an sou okenn moun, nou jis preferans nou, nou jis ap share l avèk nou. Avan mwen kòmanse nan videyo a, nou konnen se toujou yon onè pou mwen remèsye chak grenn nan nou ki pran tan nou pou nou abòne, pou nou like videyo m yo, pou nou kòmante, pou nou voye bèl ti mo ankourajman pou mwen. Mwen renmen chak grenn nan nou. So jodi a, mwen, jan nou ka wè a, mwen gen yon moun ki bò kote m nan la, se zanmi m, li pral prezante tèt li, li pral di nou non l, epi apre sa, n ap kòmanse nan videyo a. Ok, pale. Non m se Wideline, m se zanmi Chedeline. So, si w vle ka subscribe to my channel, M ap mete and follow me and Instagram by Allen Girl. So she's gonna put that too. Ok, m ap mete l pou nou. M ap mete l pou nou. So nou kapab al follow li nan Instagram. Nou kapab al abòne sou channel li. Li gon channel, li pral mete videyo sou li. But li poko kòmanse met videyo sou li. But nou kapab, li gen kèk ti videyo ladan, but nou kapab toujou ale, al ba love la, al vizite. Ok? So, videyo jodi an, jan mwen di nou, pou nou di kisa nou pa renmen oubyen apresye nan gason an jeneral. Ok? Sa vle di, nou pa pale de gason ayisyen sèlman, n ap pale de gason an jeneral. Ki de di pa l lan, epi mwen menm m ap di pou ki rezon mwen pa renmen e sa mwen di. Premye bagay mwen genyen, mank de respè. Mank de respè pou tout moun. Depi yon gason ou gen yon mank de respè, it's a turn off for me. Pou ke w pa gen respè pou manman w, oubyen ou pa gen respè pou paran w, ou pa gen respè pou okenn moun, tankou w toujou ap pran pòz tòg ou, it's a turn off for me. M pa renmen sa, paske m pa renmen, like, tip gason konsa yo. Ok? Li menm, li va di nou kisa l gen. Premye, sa w gen? Premye, sa m gen, waste my time. Ok, waste my time. Ki vle di? Ki vle di, ap pèdi tan. Li pa renmen moun pèdi tan. So, yes. I don't like people waste my time. Ok. So, yeah. Sa se premye ou gen? Yeah. Like, ba yon ti esplikasyon de sa. Like, I don't like, I hate putting too much effort into a relationship. It's not going anywhere. So I feel like I'm the one who put a lot of pressure into the relationship. He's not doing anything. He just, like, wanna do thing, but he just wanna sleep with me, but he's not putting effort. Waste my time doing, and I don't like people waste my time. When you waste my time, don't waste my fucking time, yo. Ok, an nou move. Dezyèm bagay nou genyen, mwen rayi manti. Menteur. Mantèz, mwen rayi. M pa renmen moun ban m manti ditou. Lè m nan relasyon ak moun, m toujou prè pou m di moun nan kare a, pou m di w verite an. But si w just kòmsi se yon moun ou toujou ap bay manti, si w di, ah, m ap soti la m pral kay manman m, epoutan ou te soti deyò, w al kay yon lòt fanm, epi mwen menm, yon moun wè w, epi l voye prèv ban mwen, li wè w ap antre lakay yon lòt fanm sa, lè sa w ap fè m reyaji yon jan mwen pa sipoze reyaji. Se poutèt sa, ou pito ban m verite a, menm si l fè m mal, l ap fè m mal pou yon ti moman, apre sa m ap geri. Olye lè w ban m manti an, manti a li rete la. Lè yon moun ban m manti, se tankou yon kout kouto w ban mwen. Pito ou mete yon zam nan tèt mwen, ou tire m bow, olye w ban m manti, paske mwen pa renmen sa. M pa renmen lè gason fè m soufri. Ok, li pa renmen lè gason fè l soufri. Soufri? Big Yeah. Attitude. Okay, first of all, you really, like, you really into the, like, the guy, but he feel like he don't want you, like, you really want him, but he, like, he just like, fuck it, like, I don't give a fuck about this girl, like. Ok. Regina, E twazyèm bagay mwen genyen, mwen pa renmen, m pa renmen gason ki toujou ap jwe. Lè m di m pa renmen gason ki toujou ap jwe, on moun ki just, like, li poko fin jwe lavi, li poko fin ranse avèk tout fanm nan lari a, on moun ki poko prè pou l fè on bon relasyon avèk on bon moun, ki poko prè pou l meet paran, pou l fè on bon relasyon, pou nou fiyanse ou marye, oubyen pou nou kòmanse yon fanmi san moun nan pa bezwen kòmsi gon ti boubout sou kote. Paske mwen pa renmen sa. Mwen pa renmen pou m se yon ti boubout sou kote, epi tou, m pa renmen lè ti boubout mwen gon ti boubout sou kote. Paske si w wè m, depi m di m avèk moun nan, m avè l nèt. Lanmò, maladi, mwen avè w nèt. So, same thing. Ou gen menm bagay lan? Ou gen menm bagay avè m. Ok, li gen menm bagay avè m, n ap di sa se twazyèm pa l lan. Li pa renmen moun ki poko fin jwe. An yon sans. Ki poko fin jwe lavi l, ki poko fin jwi lavi l, ki panse li jis, ki jis, you know, fò l bay avèk tout fanm, lè sa pou yo ka rele jènjan. Lè konsa w pa jènjan, e pa jènjan sa rele non ti cheri. Se pa jènjan l rele. But, m pa konn ki mo ou genyen pou li, but ou pa bezwen bay tèt ou, di ou rele jènjan poutèt sa, paske ou gen plizyè fanm. Ok? Li menm li gon bagay l ap di. I hate when guy text you, "What are you doing? What are you doing?" And like, m rayi lè gason ap di konsa, kisa w fè, kisa w fè, kisa w fè, Wi, kisa w fè. K ap ekri w bebe, son bebe, bebe. Like, kisa w fè, kisa w fè. M t ap fè the same, m t ap fè sa m t ap fè, m te di m t ap fè li menm m t ap fè. Sa m pa renmen. L ap pale wi la, mwen m avè l, m avè l nan sans sa. M avè l nan sa. So, ok, katriyèm bagay nou genyen, mwen menm mwen genyen, mwen pa renmen moun ki pa gen rèv. Moun ki pa gen rèv, ou moun ki pa konn sa l vle nan lavi l. On moun, Dream. Menm si ou pa la kòmsi ou pa gen tout sa w bezwen, but like at least ou gon rèv, kòmsi ou gon bagay ou vle ye nan lavi w, kòmsi ou gon rèv, like, you know, ou konn sa w vle ye, e pa jis la si ou jis vle play, oubyen just, you know, m renmen moun ki gen panse, m renmen moun ki gen panse menm jan avè m. Jan m gen panse a konsa, m renmen moun ki gen panse. Si moun nan, li pa gen rèv, li pa konn sa l vle nan lavi l, I feel like it's a turn off for me, because what's the point? Yeah. What's the point, you know? M pa wè ki, pou ki rezon pou m ta, like, al avè w si ou pa gen on rèv, ou pa konn sa w vle nan lavi w. Yes. Li vrèman enpòtan pou mwen, ok? I'm gonna give this a 100 because Okay. if you have women like that. Ok. Senkyèm bagay mwen genyen nan pa m nan, gason k ap maltrete fanm. Oh. Oh my gosh. Wi, mwen pa renmen gason k ap maltrete fanm. Si w pa renmen moun nan, Ou pa konn sa chante a di? Fè pa, like, you know, Pa leve men w sou li. E, pa a moun nan, si w konnen ou pral gen plizyè moun sou moun nan, pa avè l. Si w konnen moun nan ou pral maltrete l, kite l, paske jan yo toujou di a, chak pen gen fwomaj yo. Si w pa renmen l, si w se fwomaj lan, li pa jan de pen pou ou an, jis ba l vag, mete l alèz, jis di konsa. Jis di moun nan, a, m pa renmen, jis di moun nan, a, you know, m pa wè w kòmsi se yon moun m ap fè fim avè w, bla, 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 you know. Jis mete moun nan alèz, lè sa l ap pi bon, e lè sa, you know, moun nan ap konn kote l kanpe tou. Olye w ap fè moun nan ap kanpe tann ou, moun nan, lè l panse ou pral fè yon bagay serye avè l, e poutan, you know, e poutan, moun nan w ap jwe avè li, you know, li pa bon, like, tout sa w fè nan lavi a, se li w ap wè. Si ou konn maltrete fanm, ou konn ap maltrete pitit moun, lè w fè yon pitit, you know, ou pa janm konnen kisa pitit ou an ka rive pitit ou an. Speaking facts. E, menm jan tou, gen dwa gon ti sè, menm jan tou, gen yon ti sè, kòman w t ap santi w pou ta wè yon lòt nèg ap maltrete ti sè w? Se konsa tou pou pa jwe avèk kè yon moun. Ou pa renmen moun nan, pa manyen l, pa bo l, pa fè anyen avè l, jis mete moun nan alèz. Si moun nan renmen w, mete l alèz. Li pi bon lè w mete moun nan alèz. Lè sa, moun nan l ap panse a sa, l ap panse a sa, l ap bay vag. Men olye lè w ap ba l manti a, w ap fè l panse kòmsi ou renmen l, ou renmen l, e poutan, you know, ou pa renmen l vre. Dènye bagay mwen genyen se selfishness. Selfishness or Deep word. Okay, I see. Or take your partner for granted. Grenade. M pral tradui l an kreyòl pou nou, but m pa t ka tradui li an kreyòl, but m pral di nou sa l vle di. Selfishness se yon moun ki renmen sèl, ki renmen pou kont li. Li vle pou fanm lan ba li, ap ba li, men li menm li pa bay. Ok? Sa se sa l vle di. Fo grenade lan, se kòmsi se gason ki, kòmsi m ka di visye, ki renmen pou fanm nan ap ba yo, ap mennen yo al achte shopping, ap fè manje ba yo, epi yo p ap menm bay fanm nan kòb. Ok? Se sa sa vle di. Ban m ba nou detay sou mwen menm sa k fè mwen di sa. M renmen, m pa renmen kòmsi, m se yon moun m pa renmen sèlman pran, pran, pran nan men moun, fò m bay tou. Si toutan moun nan ap ban mwen, ap ban mwen, fò m ka like provide pou moun sa tou. Si moun nan tout tan m konnen l ap ban mwen, yon jou li gendwa pa, li gendwa li malad, se nòmal pou m fè yon jan pou mwen okipe l avèk kòb li te konn ban mwen yo. Kòmsi m pa yon moun kòmsi m renmen pran pran sèlman. M renmen resevwa an menm tan m renmen bay. Se yon egzanp, si tout tan nèg lan lè l pati avè w, l ale nan restoran avè w, e li k toujou ap peye, li k toujou ap peye. Yon jou li gen dwa al nan restoran avè w pou di, ah baby, jodi an se mwen k ap peye wi, paske tout tan w konn peye. Se nòmal ou ka fè l tou antanke fanm, ou kapab fè l tou, se ni gason an tou, li pa bon pou lè w kite se sèl fanm lan, ou jis kite li menm k ap fè tout bagay. Oubyen ou kite fanm lan tout tan se li menm k ap fè manje, e li k ap netwaye. You know, sa rele selfishness. Ou yo gen yon mòd yo di, sa e pou e kay la e pou fanm li ye. Sa, you know, manje, no, fò pa fè fi a gen dwa pa santi byen, gen règ li, ou gen dwa pran rad yo, ou gen dwa pran leve, ou netwaye, ou fè manje, si w gen pitit a timoun nan, ou netwaye timoun yo, benyen timoun yo, met rad sou yo. Sa li konte tou. Sa li konte tou. Yes. Wi, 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 sa li konte tou nan relasyon. Si w pa ka fè sa yo, mwen panse kòmsi se gen kèk bagay sa yo, si w wè nou gen yo lakay nou, se nou menm ki ka, se 6 bagay sa yo mwen panse yo ka bloke relasyon nou. Si w gen 6 bagay sa yo lakay ou, Trust and cheating too. Si w gen tout bagay sa yo lakay ou, mwen panse li ka bloke relasyon ou paske m pa kwè on moun ta vle nan relasyon avèk on moun k ap derespekte l, on moun k ap maltrete l, on moun k ap ba l manti, on moun ki pa konn sa l vle nan lavi l, on moun ki toujou ap jwe avè l, avèk kè l, oubyen on moun ki toujou ki pa fè anyen pou li. M pa kwè okenn moun, ni fi ni pou gason. So mesaj sa, dènye samdi an, li ale pou nou tou de. Li ale pou fi ou pou gason. Ok? So, next time, m swete lè, si w single kounye a, w ap gade videyo sa, next time nan yon relasyon, so, please, please, evite bagay sa yo nan relasyon pou relasyon kapab mache. Dèfwa nou di relasyon nou p ap mache, but nou pa konnen pou ki rezon ki fè relasyon pa kap mache. Fò nou kapab konnen èske nou gen sa yo lakay nou, travay sou sa yo avan nou rantre nan relasyon. Se pa just kite entèl epi kouri al pran yon lòt moun. Ok? Se pa just sa. Se travay sou sa w gen lakay ou an. Si w konnen ou se yon moun ki frekan, di, ah, ban m travay sou sa avan mwen al nan yon lòt relasyon. Si w se yon moun konnen w renmen maltrete fanm, travay sou sa. Epi apre sa, se konsa w ap, non, se gade w ap gade w ap wè. Epi tou, premyèman, ou sipoze met Bondye devan nan relasyon. Ok? Ki dènye bagay w ap mete? W ap di pou nou fin ak videyo a. Ou fini? You say all. Ok, mwen so, mwen di tout sa mwen gen pou m di, non? Guys, mwen swete ti videyo sa, m ap vin avèk plis videyo pou nou. Si nou vle pou m ta fè yon videyo 6 bagay nou renmen nan gason, voye l pou nou. E ban mwen fè videyo sa rive avèk 50 like. Depi li pa 50 like, m a fè yon dezyèm videyo. Se tout sa nou te genyen pou jodi a. Mwen swete nou tout, nou renmen videyo sa. Jan m di nou an, ban mwen 50 like. Aprè m a fè yon dezyèm pati, kisa nou renmen nan gason. Epi m a fè l avè l tou. Li menm l ap ekri 6 bagay, mwen m ap ekri 6 bagay. Epi n ap pataje yo avèk nou. So, mèsi paske w te ban m ti tan sa nan lavi w pou te gade videyo sa. Bye, a la prochaine, n ap wè nan pwochèn videyo. Bye. Bye.